tèt nou, olye w jete nou nan dlo, pran chimen lakay. Retounen lakay. Konsèy mwen pou nou, retounen lakay. M sorry anpil de sa k ap pase a. Olye n al mouri nan kondisyon mal, retounen lakay. Yo toujou di nan lavi a depi w plante fò w rekòlte. Bagay la pral grav wi. Sa fè 3 mwa m plante ti zepi mayi sa la. Gade gwo zepi mayi li gentan ban mwen. Konprann? Yo toujou di agrikilti pa janm sòt. Yo di jaden pa janm sòt. Depi w plante, fò w rekòlte. Olye n al mouri nan kondisyon mal, retounen lakay.